Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè ke wap gad videyo sa, nap diw byenvini sou chanèl Pè Jude Pierre Prempeh. Jodi a nou pote yon bòn enfòmasyon pou ou, wi, yon bòn enfòmasyon. Ou menm ki deja gen yon chanèl YouTube ki deja monetize e ou pa ka dim ou monetize pou pa gen yon kont AdSense. Wè, enfòmasyon sa li vrèman ap itil ou e lap itil ou, itil ou, lap vrèman itil ou avan 31 me 2021. Enfòmasyon sa ke nou pral bay nan videyo sa, apre ke ou fin gade videyo sa, nou nap tou pwofite di ou pou kouri al fèl prese prese. Si toutfwa ke ou pat ko fèl, ok. Avan tou nap di ou menm ki fèk ateri sou chanèl sa, pa bliye kite yon like sou videyo sa pou nou e abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo nou gen nap poste. Vwala, nap pran ti kout poz tou kout, tou kout, tou kout, nap tounen apre poz la. Ok, nou tounen apre poz la. Enfòmasyon an ki sa li ye, mezanmi? Ok, nap prezante ou yon mesaj ki ateri jwenn mwen sou kont Gmail mwen, ok? Ok, map li enfòmasyon sa pou ou. Kisa enfòmasyon an di? Yo di, à partir de juin 2021, Google pourra commencer à appliquer une retenue à la source américaine à vos revenus générés par des spectateurs situés aux États-Unis. Vous devez donc indiquer vos informations fiscales américaines dans AdSense dès que possible. Si nous ne recevons pas ces informations avant le 31 mai, avant le 31 mai 2021, nous pourrons être tenus d'appliquer une déduction pouvant atteindre 24% du taux des revenus que vous avez générés à l'échelle mondiale. Si vous êtes un créateur résident aux États-Unis, vous nous avez peut-être déjà fourni vos informations fiscales. Vous pouvez vérifier si c'est le cas dans votre compte AdSense. Ok? Donk, vwala. Enfòmasyon sa a, ki sa li ye nan bon ti mamit, nan bon kreyòl la? Nan bon kreyòl la, ki sa enfòmasyon sa a ye? Ok, enfòmasyon fiskal la, ki sa li ye? Enfòmasyon fiskal la, se yon fòmilè w ap kapab ranpli nan Google AdSense, nan kont Google AdSense ou. W ap kapab ranpli fòmilè sa a. Si toutfwa ou menm ou pa t ko fè sa, se konsa li ye. Se enfòmasyon w ap kapab ranpli nan Google AdSense ou. Men, w ap kapab ranpli l la, se avan 31 me 2021. Ok? Yo di apati de jen 2021, Google ap pran 24% nan revni ke ou fè Ozetazini. Ou konprann? Nan revni ke ou fè Ozetazini. Nou konnen pou fè lajan sou YouTube la, sou YouTube la, se atravè de videyo ke ou lage sou chanèl ou, epi nonb de view ke ou fè, gon kantite nonb de view ke ou fè, avèk piblisite ki pase sou videyo la, ki pèmèt ou kapab jenere yon monnen sou chanèl ou. Ok, vwala. Donk, se atravè de revni sa yo ou fè a, nou konnen ke gen yon kantite peyi, gen yon nonb de peyi k ap swiv ou. Se gen yon nonb de peyi, chak peyi gen revni yo. Ok, nou yo di ke se sèlman Ozetazini, revni ke ou fè Ozetazini an. Donk, Google ap pran 24% ladan si toutfwa ke ou pa ranpli enfòmasyon fiskal sa avan 31 me 2021 rive. Ok? E nou menm nou pral sou kont AdSense nou menm, w ap rantre sou kont pa w la pou wè si w verifye, pou wè si ke ou te ranpli fòmilè sa. Ok? Yo di yon moun ki k ap viv Ozetazini, yo di ke ou deja, yo panse ke ou deja founi enfòmasyon sa a deja. Ok? Nou menm, mwen menm, mwen p ap viv Ozetazini. Donk, mwen menm, m pral eseye, m pral wè èske enfòmasyon sa a m founi. Non, mwen m panse ke m pa t founi enfòmasyon sa a. M pral founi enfòmasyon sa a avèk nou e n ap kapab wè e n ap kapab aplike l pou n kouri al fè sa nou menm. Si toutfwa ke ou pa viv Ozetazini. Ok, m ap antre nan kont AdSense mwen dirèkteman. Kòm kont la te tou ouvri, m ap antre ladan dirèkteman. Donk, sa se kont AdSense mwen, li tou ouvri. Si nou remake anlè tèt la la, n ap wè kote t make enpòtan. Si nou ta li l, yon ti mesaj ke yo afiche nan tèt la, yo di vérifier si vous devez fournir des informations fiscales supplémentaires. Tous les partenaires de créateurs YouTube doivent fournir des informations fiscales pour assurer que les taxes applicables à leur paiement sont correctes. Ok? Si nou remake la, n ap wè ti mesaj la afiche nan tèt la la. Ok? N ap gade anba ti mesaj la, kote yo di gérer. M ap ba nou ti zoom pou nou wè. Ok? Yo di gérer, gérer les informations fiscales. Ok, mwen menm m ap klike sou li. M ap klike sou li, m prale jere, m prale klike sou li. Ok. M klike sou li, m ap tann li mache. Ok, m ap tann li mache. L ap vire, n ap pasyante. Ok. Si nou remake la, m ap ba nou ti zoom ankò. N ap ba nou ti zoom. Ba nou ti zoom. Ok. N ap gade a goch kote yo di ajouter, ajouter des infos fiscales. M ap klike sou li. M klike sou li. Ok. Ok, la yo mande m, la yo mande m, sa se kont mwen, yo mande m pou m antre kòd mwen. Pou m verifye èske se mwen, ok. Pa gen pwoblèm. M ap kontinye. Ok, next. M antre kòd mwen. Ok, ok. Ba, li moute konsa. Ok, m ap bay, yo di enfòmasyon fiskal. Ok, m ap ba nou ti zoom. Yo di m enfòmasyon fiskal. Se la, yo di m quel type de compte utilisez-vous, Pierre Berger, ok. La yo mande, yo di m èske se patikilye ou non pèsonèl. Ok, mwen menm se kont pa m li ye, se pa bagay biznis li ye, se pa bagay mwen fè avèk moun. Donk m pran patikilye. Ok, m pran, se pa m li ye, m klike patikilye, epi m klike suivant. La se enfòmasyon nou kòmanse ap ranpli la, mezanmi. Ok? A, se yon seri de kesyon y ap poze w. Ok? Yo di, vous êtes, yo di, êtes-vous un citoyen ou un résident des États-Unis? Yo di, èske ou rezide Ozetazini? Non, m pa rezide Ozetazini, m ekri non. M klike non, epi m di suivant. Ok. La, ok, yo di m sélectionner le formulaire fiscal du type W. Ok. Ann li. Yo di premye, ce formulaire est généralement utilisé par les particuliers non américains. Mwen m pa yon ameriken, m ap pran sa. Dezyèm nan di ce formulaire est généré utilisé par les entiers fiscaux. M ap pran premye a. Ok, m konseye nou se premye a pou nou pran. M klike. M klike anba. Ok. N ap avanse. N ap avanse. Ok. N ap tann li. L ap mache, l ap mache, n ap tann li. Donk, nou sipoze ranpli fòmilè sa, mezanmi, pou n pa tonbe anba sanksyon sa. Ok? Nou sipoze ranpli li, n ap tann li. Nèt la deja la, n ap pasyante pou n pouswiv. Ok? N ap tann li, n ap tann li. Ok, vwala, li moute konsa. Ok, la l tou moute m avèk tout non m. M ba nou ti zoom. Yo di nom de personne physique, se Pierre Bergide. Nom de commercial, un ti transparan, sa pa anyen. Ok, pays de citoyenneté. Pays de citoyenneté, m klike la. Ok, m ap klike la. La pou m chache pays de citoyenneté. Ok. Mwen se Ayisyen m ye. Ok, se Ayisyen m ye. M ap chache nan lis peyi sa. M ap chache Ayiti nan lis peyi sa. Ok. M ap chache Ayiti nan lis peyi sa. Ayiti. Ok, men Ayiti. M pran Ayiti. Ok. E nimewo idantifikasyon fiskal etranje, sa pa enpòtan. Nimewo idantifikasyon fiskal, sa pa enpòtan. M klike swivan. M klike swivan. Ok. La, lè m klike swivan, yo mande m pou m antre liy adrès kote. Wè, yo di adresse de résidence permanente. Sa vle di nan adrès kote ke m ap viv la pou m antre li. Adrès la. La mwen e Brezil m ye. Donk, m ap antre liy adrès mwen. Ok. E m ap koche la. M ap koche l. Epi m ap rantre adrès mwen. Donk, m ap, ok, m antre liy adrès m. M ap on ti jan flou l, si nou ta wè m bare li, se pou sekirite m, pou bagay pèsonèl mwen ki pèmèt mwen bare l pou n pa wè. Ok, m ap antre. Ou menm w ap antre kote w ye a, ri kote w ye a, enfòmasyon kote w ye a. Mwen menm m ap antre liy adrès mwen, ki se, m ap antre li. Ok, baw, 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 ok. Liy adrès 2, m antre li. Liy adrès 2, m antre li ki se menm nan. Se menm nan. Ok. Ok, m antre liy adrès 1, liy adrès 2. Ok. La, m antre liy adrès 1, liy adrès 2, se menm adrès la m antre. Yo mande m katye ke m ap viv la. E m ap antre katye. M ap antre katye ke m ap viv la. Ok. M ap antre katye ke m ap viv la, ki se, m antre l, m ap bare li, mezanmi, si nou wè m ta bare l, se pa pou anyen. Donk, m antre li. Ok, ok. M antre li. Yo mande m vil kote m ap abite a. Ok. E m ap gade, si nou gade la, m ap klike la pou m ka al chache vil kote mwen abite a. Ok. E m klike la, m klike sou li. Nan lis tout vil sa yo la, m ap chache vil pa m nan. Ok, ok, ok. Èske m p ap jwenn li la? Ba, ok. Ok. Ok, la, yo mande m kòd postal. Yo mande m kòd postal la la. Kòd postal. E nou menm, si nou pa konnen kòd postal vil kote nou ye a, n ap klike sou Google, kèlkeswa vil kote nou ye a, epi n ap make kòd postal, non vil la. W ap ekri kòd postal vil kote w ye a, epi y ap ba ou kòd postal la, epi n ap mete l la. Ok. Yo di m adresse postale identique, ok. M klike la. Yo mande m yon dezyèm adrès, m klike li. Ok. Se menm adrès la. Epi m desann, m make, kote t make suivant an. Epi m fin mete adrès mwen. M klike suivant. Ok. La, kisa yo vin di m la ankò? Yo di m, premyeman, yo di m, ban m ba l zoom pou n wè. La législation fiscale des États-Unis est susceptible d'imposer une retenue à la source de 30% sur les paiements considérés comme provenant des États-Unis pour patati patata. M panse e premye a, ok. M konsidere nou pran premye a. Ok. M konsidere nou pran premye a epi nou avanse. Ok. Mwen avanse, mwen di swivan, avanse. Ok, l ap vire la, n ap tann li. N ap pasyante, mezanmi. Se fòmilè a ke n ap ranpli. Epi, y ap di nou, si nou apwouve, y ap di nou apwouve apre lè ke nou fin ranpli tout fòmilè a. Ok. N ap avanse. Vwala. Li moute konsa. Ok, la yo di m èske m konfime. Nou wè? Èske m konfime? Je confirme avoir les documents fiscaux. Ou konprann? Fisaux, ou konprann? Fisaux, ok, ok. Wi, m konfime. Si nou gade adwat la, adwat la, sa se enfòmasyon, sa e fòmilè a. Si nou vle nou kopye li an PDF. Si nou vle nou kopye l an PDF, sa se enfòmasyon an. Ok, m klike sou li, n ap wè l ap pral monte talè. Donk, vwala. Sa se enfòmasyon an. Sa e tout enfòmasyon, tout sa w sot pran la. Donk, si nou vle la, nou konsidere nou, si nou vle nou kopye li an PDF. Ou konprann? Ou gen dwa kopye li. Si w vle kopye li, ou kopye li. Donk, m ap tounen pou m al konfime. Donk, yo di m pou m konfime. M klike konfime. Epi m mete swivan. Baw. Ok, sa yo di m la. Certificat. J'ai déclaré un homme avoir paru, patati, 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 patata. Ok. Wi, vwala, sa se fòmilè a, sa se sètifika. Si m ba nou zoom, si m ba li zoom, sa se sètifika, sètifikasyon, eskize m, sa se sètifikasyon an. Donk, vwala, si m ba li zoom pou nou wè, ok. E si nou desann pi ba, yo mande nou pou nou ekri non nou konplè, non ou konplè pou legal, ou konprann? Vòt sinyati, sa vle di yo mande m vòt sinyati, non konplè, ok? Premyèman, yo di wi, je suis la personne identifiée dans la section sur la signature et je remplis ce formulaire pour moi-même. Pou mwen menm. Sa vle di se mwen ki ranpli li, e pa lòt moun m bay ranpli l. Dezyèm nan, yo di, non, j'ai signé au nom de la personne identique. Non, se pa moun mwen bay ranpli l, m ap pran premye a. Nou konprann? M ap pran premye a, se pa moun mwen bay ranpli l, se mwen ki fè afè m. Ok, men avan tou, m ap mete non m konplè la, ki se, m ap ekri non m konplè. Ok. M ap ekri non m konplè. M ekri non m konplè la. Ensuite, vwala. Ok. La, m ap di swivan. Pa bliye, n ap pran premye a. Oui, je suis la personne identique. Ok, m pran premye a. Epi m di swivan. Certificat par Berjude. Aktive. E ok, la, li monte konsa. Li monte konsa. Vwala. Yo di ke la personne physique est ouvert de signer, de sélectionner information fiscale ou effectuer. Donk, vwala, nou menm n ap li l, n ap li yo, ok. Mwen menm m konseye nou pran dènye a ki se non. E ki se non. Epi m aksepte, m konfime. Ok. Epi dezyèm nan, yo di m te je fournis, bon, m ba nou ti zoom. Pou n ka wè. Yo di m, dezyèm enfòmasyon an di m, je fournis mes informations fiscales pour un profit de paiement nouveau ou existant qui n'a jamais reçu de paiement. Non, sa vle di, dezyèm nan, yo di m, je fournis mes informations fiscales pour un profit de paiement existant qui a déjà reçu des paiements. Sa vle di mwen m deja, mwen m te resi pèyman sou kont mwen, m pran dezyèm nan. Vwala, epi m konfime. Vwala. Ok. Epi m make envoyer. Make envoyer. Ok. Envoyer. M klike sou envoyer pou m anvwaye tout dokiman. Depi nou fin ranpli tout afè nou nòmal, nou anvwaye. Ok. M klike envoyer. Ok. Vwala, n ap tann li. Ok, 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 mezanmi. Se kouri al fè l avan 31 me rive, mezanmi, avan 31 me pou nou gentan ranpli tout enfòmasyon sa yo. Sa yo vrèman enpòtan pou nou pa viktim de pousantaj ke nou pran. N ap tann li pou nou wè sa ke y ap di nou. Ok, ok, n ap tann. Ok, la, si nou gade, yo di m apwouve, apwouve, apwouve. M ba nou ti zoom. Ok, dat anvwaye se le 15 mas 2015. Jodi a e 15 mas, yo di m fòmilè apwouve, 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 mezanmi. Ale fè l, se trè fasil, swiv tout demach yo pou n kapab fè l. Ok, se la ke mwen te mete fen avèk videyo a. Pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an. Pa bliye ekri nou tou nan espas kòmantè a pou di nou sa w panse, sa w pa konprann de videyo sa. Ok, bye bye, a la pwochèn, n ap rankontre nan yon lòt videyo.